Bonjou tout pèp ayisyen an, bonjou la dyaspora, bonjou tout moun. M jis ap fè videyo sa, nou pa pran anyen ladan l, m jis fè l konsa pou tout moun ka tande. M salye nou tout an jeneral. Pèp ayisyen an, tout peyi gon drapo, nou menm fò nou gen pwòp drapo nou. Nou pa ka itilize drapo lòt moun pou mete nan peyi pa nou. Chak peyi gen pwòp drapo yo. Pou nou menm, se yon imitasyon drapo nou genyen. Lè w pral pran yon natiralizasyon nan yon peyi, yo poze w kesyon, yo pa poze w kesyon pou peyi, sou peyi pa w la, ni sou drapo pa w la, yo poze w kesyon sou drapo pa yo a, ki koulè l, ki deviz li. Yo poze w kesyon sou yon seri de bagay ki nan peyi yo, se pa nan peyi pa w. Enben, drapo nwa e wouj nou te genyen an, se li menm pou nou replante nan peyi Dayiti. Chak peyi dwe gen koulè drapo pa yo. M vle pale sou jistis Leta peyi Dayiti. Ayiti nou pa gen jistis, se yon jistis kowonpi nou genyen. Se yon jistis enkonpetan nou genyen. Se yon jistis vrèman moun yo pa gen memwa, yo san sèvo. Paske m wè Ariel Henry pa vo anyen nan tèt primati la. E André Michel sa l di Ariel se sa. Nenel Cassy nan touye moun, li nan kidnapping, li nan fè yon pakèt vye zak sal. Se li menm ankò k ap vin prezante komisè di gouvènman. Kitel ki nan minis jistis la, ki nan kidnape pastè, li toujou nan tèt primati e minis jistis li. Nou gen jij Orelien ki etan kòm jij k ap swivi dosye e zak malonèt ki fèt yo, li pa vo anyen. Nou gen dcpj, se yon bann kowonpi, se yo menm k ap kidnape moun, k ap fè mal nan peyi a. Si dcpj pa t nan kidnape moun, pa t nan fè mal, dcpj konnen gwo palto ki asasine Jovenel yo. Dcpj konn tout moun k ap fè zak malonèt, k ap finanse moun pou fè zak malonèt, k ap finanse moun pou kidnape moun, k ap finanse zam, li pa vle rive sou yo. Si l arete yo, sa vle di p ap gen diri, p ap gen gaz, p ap gen elektrisite, p ap gen lòt bagay, p ap gen soulye, p ap gen siman k ap antre nan peyi a. E kochon an fin benyen, li fin benyen nan labou, ou pran l, al benyen l nan basen, lage l pou wè l ap tounen benyen nan dlo, nan labou ankò. Paske se menm nou menm nan. Nou soti nan labou, n ap retounen nan labou ankò. Menm ke nou te benyen nan dlo, n ap retounen nan labou. Se yon bann sal memwa, sal sèvo nou genyen. Ariel Henry ap fè bloke moun ki inosan. Men li pa wè li menm. Ou tande Ariel Henry ap monte sou laprès, konferans de près li ap di fò yo jwenn jistis pou Jovenel, tout se manti. Aprè l pral rele li menm ankò k ap fè bloke dosye yo. Li menm ankò k ap fè bloke dosye yo. Paske Ariel Henry non l site, poukisa k fè l te revoke komisè di gouvènman? Paske l te mete entèdiksyon pou li pou l pa vwayaje? Paske l konnen li pa inosan? Kite l ki nan kidnape pastè a, li pa toujou nan tèt minis jistis li? Se Nenel Cassy k ap bay komisè di gouvènman. Sa e gwo chatre ki rele André Michel la sa l di se sa. Youri Latortue, Steven Benoît, tout nèg sa yo, yon bann nèg k ap founi zam, ki mete kidnapè nan peyi a. Don Kato ki te nan touye Jovenel. Kote yo? Yo nan lari. Kisa DCPJ fè? Anyen. Men kounye a men kidnaping nan lekòl. Nèg bandi sa yo, se nèg sal yo ye. M ap di nou yon bagay. Bon moun nan pa janm fè sak sal non. Se moun ki sal ki fè bagay sal. Se moun ki sal ki fè dyab. Se moun, bon moun nan toujou ret nan kabann li. Bon moun nan toujou renmen edikasyon. Bon moun nan toujou renmen devlopman. Bon moun nan toujou renmen peyi avanse. Men si nèg sa yo sal, yo renmen pou tèt yo, peyi a pap janm avanse non. Eske nou wè touris ka rantre? Eske nou wè moun ka rantre vin envesti? Eske nou wè lòt peyi ka rantre vin envesti? Ki kote nou wè peyi Dayiti ap avanse? Li pap ka fè nilpa. Paske se ke moun sal k ap fè salte ladann, k ap fè mechanste. Nèg sa yo sal. Yo pap janm ka fè byen. Touris pap janm ka rantre. Èd, toutan ou pa wè ti èd y ap mande, lè gon pwoblèm tranbleman de tè, se ti èd y ap mande, se sa yo renmen. Poukisa k fè yo pa eseye fè pou kont pa yo, pou peyi a devlope, pou gen touris rantre, pou gen envestisman, pou gen tout kalite enfrastrikti nan peyi a. Ou pa wè toutan se èd moun, èd entènasyonal. Entènasyonal menm ap kraze yo. Kisa yo ka fè? Anyen. Anyen yo pa ka fè pou kont yo. Eseye bat pou nou fè pou kont nou, pou nou pa mande èd entènasyonal toutan. Etazini kisa l ap fè pou nou? Anyen. Anyen Etazini p ap fè pou nou. Se nou menm ki pou chèche mwayen devlope peyi nou, fè peyi nou avanse. Nou menm pwòp Ayisyen parèy nou, n ap detwi l, n ap kraze l, n ap brize l. Pa bal, pa zam, n ap kraze brize. Nou pa gen edikasyon, nou pa gen lopital, nou pa gen anyen nan peyi a, tout se nou menm k ap kraze yo. Nou pa ka fè bon eleksyon. N ap bat pou tèt nou pou pouvwa. N ap goumen youn avèk lòt. Nou san memwa, san sèvo. Pou mwen menm, m konsidere nou kòm yon bann moun sal. Franchman, m pa konsidere peyi a sal non, se nou menm ki sal. Sèvo nou sal, memwa nou sal. Poukisa k fè n ap kraze peyi a? Poukisa k fè nou pa ka fè eleksyon pou chak moun kapab patisipe? Se sa pou nou fè. Nou la n ap kraze peyi a, detwi peyi a, touris pa ka rantre ladan l, moun pa ka envesti, dyaspora pa ka rantre, men Ariel ap bloke moun k ap chache mwayen mande jistis pou Jovenel Moïse. Poukisa n ap chache bloke moun, yon moun ki pa alòtè, ki pa nan gang, n ap bloke l. Pa egzanp, kòm Busta John, Ariel Henry prezante w, al nan penitansye nasyonal, al rann tèt ou, al arete Don Kato, arete André Michel k ap fè dezòd, ki nan kidnaping, arete Nenel Cassy, ke nou jwenn prèv nan men yo, Youri Latortue, lòt moun sa yo. Se pa paske se yon bann mechanste nou ye, n ap kraze peyi a, nou pa vle yon lòt jwenn jistis, nou asasine l konsa. John Joel Joseph, Badio, se bon zanmi Ariel. Yo fin tiye Jovenel Moïse, li te nan pale avè l. Pou sa k fè Ariel pa al rann tèt li? Lè fini l ap fè konferans de près, pèp la menm ap kwè nan li. Franchman, nou sal. Memwa nou sal, sèvo nou sal, nou pa wè kòman pou nou kondwi peyi a, pou nou mennen bak peyi a. Tout zam sa yo kote yo pase nan dwàn. Nou peye dwanye yon ti lajan, se fini. Zam yo menm antre al jwenn bandi. Èske kote bandi yo jwenn zam, kote bandi yo jwenn minisyon, kote yo jwenn bal? E pa Ayiti yo pase? Boulos ap dirije peyi a, Dimitri Vob ap dirije peyi a, e lòt etranje sa yo ap dirije peyi a. E pou tèt sa nou pa vle arete yo. Yo menm ki fin finanse touye Jovenel Moïse, kisa dcpj fè? Anyen. Dcpj nan gang nan osi. Anben se kòm sa m te vle pataje videyo sa ansanm avèk nou. Tout kote nou jwenn li, pataje l pou pèp ayisyen kapab chanje, pou peyi a kapab devlope. Mèsi.